On bagay konsa l ye. Depi w wè m la ou tou wè Will Comedy 509. Sa w pral gade a la, se tounaj bale wouze l ye tonton. On bagay konsa l ye wi. Yeah. E nou menm kap fè moun pale moun mal la wi. M gon legliz kounya la hein m gade e m kòmanse ap fè lajan wi m kòmanse ap fè. Anba. Eh! Anba ni. Pè Malougra. Wo. Eh pa eh pa wo. Gade ti figi l. Gade. Gade. Non. Non. Ou pa wè l vin jèn. 1, 2, prè? Aksyon! Ou eh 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 Pè Malougra. Oh! Kòmsi ou mete moun nan, ou pa bezwen fout kache, mwen menm e moun map fè pou ou la. Ou mete moun kouri nan, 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 nan. Se zanmi m ou ye. Kiyès ki zanmi w lan? Ou fout pa ka anba la m tande e kay patnè a, yo touye, yo touye kouzen l, yo touye neve l, yo touye tout moun nèt. Hein? Y al kay kazèk, m tande rès al kay kazèk la gade fè kazèk la woule atè. Menm chen l jwenn li touye wi. Pè Malougra ki bagay sa m tande w pran menm nan m tande ou sove avèl kisa l ye menm? Monchè se konnen m pa konn pawòl la. Yo mete pawòl la sou do mwen. Kounya m pran de twa rad m mete nan ti valiz la. Pou m retire kò m Ban mwen valiz la. Ah non, sa e rad mwen sa. Kòman misye tout dam? Se ansanm nou leve. Kiyès sa? Kiyès? Ou te konnen nou te leve ansanm? An pami, se yon bagay ti mal. Wi. Wi, w ap pale. Kounya la, se yon pwazon. Yon pwazon? Kounya mwen menm, pase m pran nan men li ta pral fè bòy avè m. Epi gade ti figi l gentan jèn, ti bab ou fèt, ti bab. Men se jan y ap di m nan, se yon ti nèg m pase bay fon ti tyas pou mwen la. Bay fon ti tyas? M pase yo p ap rekonèt, m pase yo p ap rekonèt mwen. M p ap rekonèt ou? M p ap rekonèt ou vòlè! Papa Douga kote, kote bagay la, kote bagay la? Anba mi! M ap blese w wi! M ap, m ap, m ap, Ban m di w. Pa fout manyen m, pa manyen m. Pa kite m pale w. Ey! Ey, anba mi! Bòsyè! Ti mal! Nan tèt ou. E pou n zanmi mwen ye. Kounye a m jwenn bagay la vre. Men se yon bon bagay li ye, m di se a fòm li ye. Donk ou ka ye. Eh, eh, wè. E lè bagay la k ap vin pase m nan kaka. Kou m kòmanse tchak tchak ou la w ap pale byen. Kòman ou jwenn yon bagay ou jwenn li pou w rich? Kokayin yo, anba mi. Gen pa sa m la. Ke. Kounye a la ti mal pa ka bon jwenn li. Kounye a gen lòt moun nan yo di pou m pase kote m di non. Se kote pou m pase. 1 kilo. 2 kilo. Wi! 2 kilo. Kokayin wi. E goute pou wè, goute pou wè. Wi! Ou fè lang mwen lou. Kounye a mwen di. Li genlè bon. Oh! Kounye a mwen di. Se a. E sa w pran nan men ti mat? Kèt m ap pale fò. Se pa pale fò. Kounye a la, yo lage dèyè mwen. Pri, pri, ri, pri, pri. Ah! Sa vle se konsa li ye. Lang mwen lou. Lang ou lou. Ou pa gen tèt la, ou ka fè nenpòt bagay, ou pa konnen. Wi. Kounye a la. Yo di m yo, kòm ou wè, yo di m yo mete brigad dèyè m, tout bagay nèt. Tout moun nan mouda w, mwen menm menm nan mouda w. Wi, m wè w t ap kouri dèyè m anba men m pa dakò tou. Si yon moun t ap fè yon bagay. Eh, ou sot repete yon bagay la, ou di si w rich, m rich tou. M rich tou. Se 2 kilo kokayin ki nan men m la. Kounye a la, ti mal menm, li lage yon ti monnen nan men l. Epi konsa w ap pran bagay la, w ap fout mache konsa avè l. W ap fout mache avè l nan ti valiz. Ou pa t ka fout chache yon lòt rad yon sak zorye ou pou pote l. Ya, e vre, men se yon ti valiz moun p ap konnen. P ap konnen anba. Chache yon vye bagay mete. Yon vye sak. Sa m met Mete l ladan, mete l ladan. Bay bouch la, m al mete nan vye sak sa. Ebyen, y ap fout gade kòm renmen, si yo wè valiz nan men, y ap fout kote konnen ou pa ka mete l ladan. Gwo bagay w ap di anba. Gwo bagay w ap di. Kon ap gèt manman legliz la. Ebyen, tankou sa, Mèd pou lemonn. Sa n ap fè kounya la? Sa n ap fè? N ap rete nan zòn nan, nou pral, n ap antre nan bouk. Pòtoprens n ap antre. Wi. Pòtoprens n ap antre. Pòtoprens wi. Gen moun eklere isi a. Jan Pòtoprens yo di konsa, e bagay yo pa bon anba. An men pa bon, bon ou pa bon, pa Pòtoprens pou ale. E pa la gen kontak. Mwen panse nou t ap antre nan bouk, nou chache vann li epi nou fè kay nou. Deyè, sa vle di yo vin touye nou la ankò. Pòtoprens kote lwen pou ale. Ebyen, ban m di w, talè. Ban m, m gen lòt ti chemiz tankou lòt ti bagay. Ki bò sa? Ki bò? Ki bò? Sa rad la menm, wè m gen rad la menm. Lò t ap fout kouri dèyè m avè tout parèy ou yo. An pi de tou. Ou t ap boule, si m te jwenn ou, m t ap boule. M t ap boule. Non, mwen m pa t ap, mwen, m te ka pale avè w, m pa t ap boule w. Kòm se jan m wè nou bay apre lanmwe dèyè m. Apre fout dèyè anmwe. Men anpil moun gentan mouri nan zòn nan tou wi. Anpil moun mouri wi. Enben lè moun ap mouri a. Ah, enben ok. Enben ok.